Bondye beni nou, kòman nou ye, èske nou byen? Mwen kontan paske ou toujou pataje videyo a, ou abòne epi ou like tou. Pou ki rezon like? Paske ou renmen e sa kap fèt la. Tout moun ki renmen pawòl Bondye, panse gon gwo rekonpans ke Bondye li menm lap ba ou kanmenm paske ou renmen pawòl li. E non sèlman ou renmen pawòl Bondye, fòk ou pratike l tou. Epi, si w poko al legliz, ou poko asèpte Kris, pwofite asèpte Kris. Bondye beni w. Ebyen, jodi a nou vin avèk yon lòt videyo. Ki se, ki, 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 ki videyo? Videyo sa a nou pral pale jodi a de moun k ap imilye moun. Moun ki pa vle wè moun bò kote l. Moun ki toujou di se mwen menm ki pi bon e, e ou pa ranm. Bondye beni w. Ebyen, ou pral kapab ouvè Bib ou avèk mwen, se nan Lik 18, vèsè 9. Nou pral li Lik 18, vèsè 9, kisa Jezi li menm li di nan dosye sa a? Moun k ap di yo legliz se yo menm ki pi bon. Ou ka wè, ou ka ta sezi wè gen gwo evanjelis, e gwo pastè, dyak, konprann, gwo evèk, yo di se mwen menm ki pi bon, se mwen, se nan legliz pa m nan ki pi bon, e se la, se la nou fè tout afè nou, ou konprann, e se nou ki pi bon. Men lòt yo, yo pa bon. Èske w la? Swiv nou jiska lafen, n ap pot lè detay pou ou. Ok, Lik 18, vèsè 10, vèsè 9, ki di konsa, nou wè, Je, e, pa, gon parabòl ki di, parabòl farizyen ak pèseptè kontribisyon an. Vèsè 9, Jezi di parabòl sa pou moun ki te kwè yo bon devan Bondye. Nou la wi? Epi ki t ap meprize lòt yo. Se pou sa Jezikri di parabòl sa, pou moun ki konnen ke yo te bon, yo te alèz, e, e, yo, moun ki bò kote yo a pa, pa, pa bon, se pa yo k pi bon. Epi nou pral wè. Ann ale. De zòm monte nan tanp lan al lapriyè. Yonn te yon Farizyen, lòt la yon pèseptè kontribisyon. Te gen de moun ki t al lapriyè. Yonn se te yon Farizyen, epi lòt la se te yon pèseptè kontribisyon. Enben, yo te chwazi al nan tanp lan pou y ale lapriyè Bondye. Bondye beni w. Ebyen, Farizyen an te kanpe apa, li t ap lapriyè konsa, Bondye, m ap di ou mèsi, dapre mwen pa vòlè. Sa se Farizyen an k ap pale la. Farizyen an di, Bondye, m di w mèsi, paske mwen pa yon volè, li pa yon visye, li pa yon adiltè. Sa se Farizyen k ap pale. Farizyen an di konsa, li di Bondye mèsi paske l pa yon volè, paske l pa yon adiltè, paske l pa yon visye. Tcheke Bib ou avèk mwen wi, ouvè Bib ou. N ap pale avèk ou nan Bib la. Tankou lòt moun, tankou lòt yo. Mesi dapre mwen pa tankou pèseptè kontribisyon sa a. Ok. Wè? Vèsè 10 la. Ou tande sa e pèsep e, e Farizyen an di? Li di Bondye mèsi paske l pa tankou pèseptè kontribisyon sa a. Èske nou gentan wè la a? Nou gentan wè pataj la ki gentan fèt la a? Nou wè sa m te di nan, nan, nan entwodiksyon an? Ke Bondye e Jezi Kris vin avèk parabòl sa a pou moun k ap imilye moun, pou moun k ap di, Entèl, mwen pa tankou entèl. Ou tande sa Farizyen an di nan vèsè 10 la la, nan Lik 18, vèsè 10 la? Li di Bondye mèsi paske l pa tankou pèseptè kontribisyon sa a. Èske nou la? Vèsè 12, Chak semèn, mwen pase de jou ap fè jèn. Sa se pawòl Farizyen. Mwen bay ladim nan tout sa mwen genyen. Priyè a fini. Se te Farizyen an ki t ap pale. Li pale avèk Bondye, li avèk pèseptè kontribisyon an, yo chwazi al nan tanp Bondye a pou y al fè yon lapriyè. Alò, se te yon parabòl Jezi Kris bay, men li, li reyèl. Nou konprann? Li reyèl. Ebyen, lè pèseptè, lè, lè Farizyen an rive, ebyen, kisa li kòmanse ap lapriyè byen fò avèk gagann li byen wo. Ebyen, l ap di li pa yon volè, konprann? Li pa yon visye. Epi li menm di li pa tankou pèseptè kontribisyon sa a. La se yon priyè k ap fèt. Kounye a nou pral wè kiyès. Kounye a, ann al tande priyè, e, e, priyè pèseptè kontribisyon an. Ann ale nan vèsè 13 la. Pèseptè kontribisyon an menm te rete dèyè, li pa t menm gen kouray. Tande byen! Leve je l anlè, li t ap bat lestomak li, li t ap di, Bondye, gen pitye pou mwen. Tande sa pèseptè a di, li di, Bondye, gen pitye pou mwen. Èske ou te wè nan, nan, nan vèsè 10 la, ou te wè, e, e, Farizyen an te di Bondye gen pitye pou li? Non, ou pa t wè l. Ou ka al tcheke pou wè, wi, avèk chèche pou wè nan Lik 18, vèsè 20 an, ou pa janm wè kote Farizyen an di, Bondye gen pitye pou mwen. Ou konprann? Men pèseptè kontribisyon an, li di, li pa menm ka leve je l anlè paske l konnen l pa bon, paske l konnen l se yon pechè. Ou konprann? Li konnen, li konnen, li konnen l pa bon devan Bondye. Ebyen li pa ka leve je l anlè. Li di, Bondye, gen pitye. Menm jan ak David. David te di Bondye, gen pitye pou mwen. Ou konprann? Pèseptè kontribisyon an di, gen pitye pou mwen. Kounye a la, fè yon ti kalkil pou wè ou menm, antre Farizyen an ansanm avèk pèseptè kontribisyon an, kiyès nan de moun sa yo ki jwenn padon devan Bondye? Kiyès ki jwenn padon devan Bondye? Ebyen, ann nou kontinye vèsè a, paske nou poko fini. Ou konprann? Li t ap bat lestomak li, li t ap di, Bondye, gen pitye pou mwen, ki fè anpil peche. Gen pitye pou mwen paske mwen fè anpil peche. Èske w te tande pawòl sa a nan bouch Farizyen an? Non. Ou pa t tande l. Li menm di li pa konn fè peche. Konprann? Li pa yon vòlè. Tandiske Bib la di nou tout nou se yon vòlè. Nou tout nou se yon pechè. Pa gen moun k ap woule kò w la, ou se yon pechè monchè. Peche w ye. Ou konprann? Hein? Se sa k fè Jezi Kris te jwenn avèk Pyè bò dlo a. Li di Pyè, apati de jodi a, ou pa peche pwason ankò non, kounye a ou pral peche moun. Ou pral dèyè moun pou li. Hein? Kounye a pou yon imen ou ye pou w di konsa, ou pa yon vòlè, ou pa yon visye, ou pa yon sesi, ou pa yon sela. E ou menm di ou pa tankou lòt la. Ok, gade priyè e pèseptè kontribisyon an. Èske l di la a, li pa tankou farizyen an? Non. Li pa di sa. Paske l se yon kretyen. Kretyen pa konn imilye moun. Kretyen pa konn di moun pa tankou entèl. Kretyen pa konn moute tèt li. Kretyen pa konn di se pa m ki pi bon. Non, ou pap jwenn sa nan bouch kretyen. Kretyen pa konn nan diskisyon. W ap wè lè kretyen ap priye, ki sa l fè? Li antre lakay li, fè pòt kay li, ou konprann? Epi l ap lapriyè nan chanm kay li. Se sa Bib la di. Ou konprann? Sa se kretyen k ap fè travay sa yo. Men farizyen, w ap wè l ap priye ak ot vwa. Ou konprann? Se pa l la k bon, se la pil bagay. Ebyen, kiyès ki te jwenn padon antre de moun sa yo ki t al lapriyè nan tanp lan? Kiyès? Vèsè 14 la di, Lè sa a, Jezi di yo, tande, Jezi di yo, M ap di nou sa, se pa Farizyen an non, se pa Farizyen an, men se pèseptè kontribisyon an ki tounen lakay li ak padon. Wè! Se pèseptè kontribisyon an ki tounen lakay li ak padon Bondye. Paske, yon moun ki vle leve tèt li, y a desann li. O, gade sa Farizyen an jwenn. Farizyen an leve tèt li. Kounye a men Jezi Kris desann li. Waww! Gade yon vèsè, gade yon vèsè, gade yon vèsè. Yon moun ki desann tèt li, y a leve li. Bondye beni w wi. Ou wè nan kisa Farizyen met tèt li? Hein? Li te panse li t ap fè yon bon bagay. Li te panse li t ap fè yon bon bagay, li t ap lapriyè, li t ap sesi, pa vòlè, pa bagay. Ebyen men nan kisa l pran? Li tounen lakay li, li pa jwenn padon. Moun ki jwenn padon an, se pèseptè kontribisyon an. Se li menm ki jwenn avèk padon. Wè, e sa k fè ou menm k ap gade m la, m konseye w, pa fè tankou farizyen an. Pa imilye moun, pa di w pa tankou moun, paske nou tout nou se pousyè. Dakò frè m ak sè m yo? Nou tout nou se pousyè, nou gen pou n tounen ankò nan pousyè. Se sa k fè, ann nou kolabore ansanm pou nou kapab adore Senyè a, pou nou ba li glwa li menm sèl li merite, paske Bondye li reyèl. Pèseptè kontribisyon an li jwenn padon. Èske ou menm ou jwenn padon tou nan men Bondye? Daprè lapriyè an, depi de tout tan w ap lapriyè, w ap rele, èske w jwenn padon? Èske priyè w yo rive jwenn ansanm avèk Bondye? Bondye beni w.